everyone, this is Mr. Jean-Pierre from JG The Versatile Channel. Thank you for joining this program today. Nou salye tout moun, nou salye Ayiti. Mèsi ak tout moun, de prè ou de lwen, k ap swiv pwogram sa a ansanm avèk nou. Pwogram de pwononsyasyon ki prezante sou chanèl sa a, JG The Versatile. Nou remèsye w paske w chwazi swiv pwogram sa ansanm avèk nou. Nou konnen ke w ap pwofite de pwogram anglè sa pou kapab anrichi anglè w. Jodi a, nou pral prezante twazyèm son, ki se son wouj. Nou te wè avan sa, premye son ki se son vè, dezyèm son ki se son jòn, e twazyèm son ki se son wouj. E n ap di sa ak tout moun ki fèk ap swiv nou, pwogram son vè, son jòn, son wouj, se pa yon pwogram ou pral jwenn nan lang anglèz la. Se yon teknik ke JG The Versatile li itilize pou kapab fasilite konpreyansyon chak moun k ap swiv pwogram sa ansanm avèk nou. Donk, nou pral pase rapidman sou ekran an pou n kapab fè swivi pou jodi a. N ap antre dirèkteman nan son wouj jodi a. Depi nou nan son wouj, sa montre ke nou gentan wè son vè, nou gentan wè son jòn. Donk, si ta gon bagay ki echape ou, ou kapab tounen nan ansyen videyo nou te fè yo, videyo avan yo ki pale de son vè ki se premye son, ki pale de son wouj ki se dezyèm son. Kòm ou gen pou kite son vè, son jòn, son wouj, son ble, etsetera, nou gen pou rantre danble nan travay anglè a. Donk, ou gen pou konprann ke son sa yo, li te enpòtan pou ke w te metrize yo. E ou gen pou kite langaj sa tou, son vè, son ble, lè w fin metrize tout bagay, donk senpleman son yo ap nan tèt ou, w ap senpleman ka fè diferans antre son yo, w ap senpleman konnen ke gen plizyè tip de son. Donk, ou pral rann ou kont ke nivo son vè, son ble, son wouj, se nivo preliminè men ki ekstrèmeman enpòtan, ki ekstrèmeman enpòtan. Donk nou gentan pase son vè e felisitasyon ak tout moun ki gentan metrize son vè la e pwobableman ki ap travay sou son jòn nan. Men maten an la oubyen jodi a n ap pase nan son wouj. Nan son wouj. Ki se twazyèm son. Pa bliye, n ap di w ke anglè a, alfabè anglè a genyen anviwon 4 vwayèl. Li genyen 2 demi vwayèl, 2 demi konsòn. Answit li genyen 20 konsòn. Ki fè alfabè anglè a ototal li genyen 26 lèt. N ap pase premyèman nan twazyèm son, third sound, of the letter A, the vowel A. Donk vwayèl A, se twazyèm son pa l la sa, ki se son wouj. Ann ale. Son sa ankò yon fwa, se yon son ke ou abitye ansanm avèk li trè byen an kreyòl, ki se son Ò. E ou jwenn son sa nan bòt, bòt, bòt yo met nan pye a. E donk ou jwenn son sa nan anpil mo kreyòl. E konsa tou ou jwenn li nan anpil mo franse. Son Ò, Ò. Donk, nou pral wè son sa ansanm jodi a, ki se twazyèm son A, son wouj. Donk, chak kote ou gen pou wè pi devan ke nou ekri A an wouj, w ap konnen se son sa l ap bay. Twazyèm son vwayèl A, son wouj. Ò. Tall. Fall. Son sa se konsa l pwononse, se ò. De premye mo yo se tall, fall. E se rezon sa ki fè nou mete son an nan plas lèt la. Yon fason pou w kapab fè travay la nan lespri w jiskaske ou fini pa metrize son an. Olye de A, a la plas de A nou mete son an. Tall, fall. E tout mo sa yo k ap swiv la, ou pwononse yo de menm fason. Nou prale ansanm. Tall, fall, hall, talk, walk, saw, draw, law, paw, crawl. Floor, Tony, more, done. N ap repran l yon dezyèm fwa. Tall, fall, tall, fall, hall, talk, walk, saw, draw, law, paw, crawl, floor, Tony, more, done. Avan nou pase dirèkteman nan twazyèm son ou ankò son wouj de vwayèl E, n ap presize ke nan mo sa a, talk and walk, genyen plizyè mo konsa an anglè, son O a, li vin rann vwayèl, li vin rann konsòn sa a ki se L myè. Gen plizyè mo ki konsa. Kòm nou konnen règ gramatikal, toujou gen ka deksepsyon. Donk, se pa dan tou lè ka ou jwenn ke L la li myè. Men nan mo sa yo prensipalman, talk, walk, e kèlke lòt mo toujou, L la li myè, li pa nesesè pou pwononse l. N ap repran liy sa a. Tall, fall, hall, talk, walk. Donk, ou kapab kontinye fè egzèsis la pou kont ou. Pa bliye twazyèm son an se ò. Ou kapab fè egzèsis sa a, kontinye pwononse mo yo jiskaske ou metrize l. Donk, jan n te di w la, n ap toujou montre w kòman pou pwononse yo. Epi ou menm, egzèsis la, se a ou menm pou kontinye fè li jiskaske ou rive a metrize. Nou pral pase kounye a nan son wouj de vwayèl E. Third sound of the vowel E. Red sound. Son wouj. E n ap kontinye di sa, koulè son yo, pa gen yon kote ou pral jwenn teyori sa nan anglè. Nan klas liv anglè, se prepare pa JG The Versatile. Se yon teknik pou fasilite aprantisaj ou nan pwononsyasyon mo yo. Twazyèm son de vwayèl E, ou. Sa se yon son tou nou abitye ansanm avèk li an fransè. Ou. Ke an fransè e an kreyòl nou abitye avèk son sa. Ou. Drew. Blue. N ap reprann. Ou. Drew. Blue. E kòm ou ka wè, nou mete pwononsyasyon an a la plas de E a. Etan done ke W a, li mwè, li pa nesesè, nou pa ajoute l apre sa. Men son sa a, ou, nou mete l a la plas de E. Nou senpleman ba w pwononsyasyon an, Drew. De menm pou mo sa a, nou mete ou a la plas de E. Donk W a vin pa nesesè, lefè ke l pa pwononse. Blue. Se menm bagay. Nou prale li lis vokabilè sa yo. Drew. Blue. Drew. Blue. New. Crew. Sewer. Sewage. Flu. Chew. Stew. Steward. N ap reprann toulè 3 liy yo. Twazyèm son E ki se son wouj, ou. Se konsa l pwononse. Drew. Blue. Drew. Blue. New. Crew. Sewer. Sewage. Flu. Chew. Stew. Steward. Kontinye fè egzèsis yo pou kont ou jiskaske ou metrize twazyèm son de vwayèl E. Nou te di premye son vwayèl E a, se te I. Menm jan avèk mi, she, he. Dezyèm son ki se son jòn vwayèl E a, se te È, menm jan avèk set, get, internet. Lè w pale de net, internet, internet. Twazyèm son an se ou, lè w pale de nou ou ankò New York, New York. Donk se nou sa a, New York. Li se twazyèm son. Ou kapab kontinye fè egzèsis yo pou kont ou jiskaske ou rive a metrize l. Nou pral pase rapidman nan twazyèm son de vwayèl I, third sound of the vowel I. Twazyèm son vwayèl I. Son sa a, li p ap gen anpil difikilte ladan l, lefè ke nou abitye ansanm avèk li an franse ou an kreyòl. Se toujou I kreyòl la. I, menm jan avèk papi, manmi, se menm I a. I sa a, ou pa jwenn li nan anpil anpil mo nan anglè, konparativman ansanm avèk E, ki se dezyèm son an. Menm jan avèk stick. Nan òtograf la, ou wè se I ki ekri, oubyen ou wè se I ki ekri, men pwononsyasyon an se stick. Ou pa jwenn li nan anpil anpil mo pa rapò avèk volim mo ki gen dezyèm son an, volim mo, oubyen volim vokabilè ki gen premye son an tou. Men kanmenm gen plizyè mo ann anglè ou jwenn son sa a. I. E n ap prezante w de twa ladan yo jodi a. I. Li gen pou son i. La nou gen police. You see? Police. Movie. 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 Son mo nou abitye ansanm avèk li, movie. Donk, I sa a, oubyen i sa a, li toujou gen son i. Ki se son wouj ou ankò twazyèm son. Police. Movie. Digibox. N ap fè yon diferans nan mo sa a pou ou. Digibox. N ap fè yon diferans nan mo sa a pou ou. Digibox avèk digital. Digibox, li genyen Digibox, li genyen 2 vwayèl i, oubyen 2 I, here and here. Li gen youn la, li gen youn la. Digital, li genyen 2 vwayèl i tou. Here and here. Nou kolorye yo la a pou kapab wè kiyès nan i sa yo pou pwononse. Pa bliye dezyèm son, se li menm ki son jòn, ki pwononse kòm e. Twazyèm son, se li menm ki son wouj, ki pwononse kòm i. E sa t fè isi a kòm rezilta final, ou wè li bay D G, D G, Digibox. Son jòn de vwayèl o. A nan gòj. A. Digibox. Digibox. Isi a li diferan. Ilèvre li genyen de vwayèl I, I here and I there. Diferans lan, se ke tou lè de i sa yo se dezyèm son yo pwononse. Ki diferan de sa. Dezyèm, twazyèm, dezyèm, dezyèm. Ki vin fè ke la ou pwononse l kòm D, J. Digital. Digital. You see here. Digital. Digital. Digibox. Digital. Digibox. Digital. Ou kapab fè egzèsis la, repete yo ankò, repete yo, repete yo jiskaske ou byen sezi e byen konprann. Menm lè i yo prè, men yo genyen de son diferan pou aprann pwononse l konsa. Lè yo gen menm son tou pou aprann pwononse l jan l ye a. N ap reprann pou ou. I. Police. Movie. Police. Movie. Digibox. Digibox. Digital. Kontinye fè egzèsis yo. Jan nou di w la, son i sa a, li pa anpil nan lang anglèz la, konparativman avèk lòt son i yo. Men kanmenm, w ap kwaze l nan plizyè mo. Donk, pandan n ap kontinye travay, gen plizyè mo n ap toujou prezante w son i yo. Donk, ou gen pou rankontre yo pi devan. Men annatandan, kontinye travay. N ap pase rapidman nan son o. Se twazyèm son de vwayèl o. Twazyèm son vwayèl o a, ou pral rann ou kont ke se menm son li ye avèk twazyèm son vwayèl e. Twazyèm son vwayèl e se te ou. Here. Ou. Menm jan avèk nou. La se toujou menm son an. Senpleman son sa a, li pou vwayèl o. Twazyèm son. Cool. Boot. Cool. Boot. To. Scoot. Move. Improve. To. Boot. Woogie. Boogie. School. Through. Smooth. Mood. N ap reprann. Ooh. Cool. Boot. Cool. Boot. To. Scoot. Move. Improve. To. Boot. Woogie. Boogie. School. Through. Smooth. Mood. Se la n ap kanpe pou jodi a. Donk se dènye vwayèl de 4 vwayèl yo, vwayèl O. Nou nan twazyèm son, nou gentan pase son vè, son jòn, nou apèn wè son wouj. Pwochènman nan pwochèn videyo nou, nou pral wè son ble, ki se katriyèm son. Avan menm pou n fin avèk son sa yo, pou n fè yon ti kanpe, pou n kapab pase nan demi vwayèl, demi konsòn, pou n kapab wè ki son vè yo genyen, son jòn, son wouj, etsetera. Donk, n ap ankouraje nou kontinye travay. Se jan nou te montre w la, se yon travay de pratik pwononsyasyon an ye. Depi w pratike, menm jan avèk tout moun k ap pratike yon lang, k ap pale yon lang, w ap fini pa metrize. Donk, n ap ankouraje ou kontinye travay. Nou swete w di siksè e bon travay. Thank you everyone, thank you guys for joining this program. Mèsi avèk tout moun ki t ap swiv pwogram sa a. E n ap raple sa ak tout moun ki fèk ap swiv nou, w ap swiv JG The Versatile Channel, pwogram de pwononsyasyon ke nou ofri a gran piblik la ki enterese, ki vle gon ide de kòman ou kapab li lang anglèz la. Sesi ki parèt yon mistè pou anpil moun. Donk JG The Versatile, li vle demistifye kesyon sa a. Donk, tout elèv lekòl k ap swiv pwogram sa a, ann prepare nou nan pwononsyasyon, yon fason pou tout pwogram nou gen pou n swiv aprè yo kapab parèt vrèman fasil pou nou. Donk, nou ankouraje w, kontinye travay, pa bliye n te di w sa nan premye videyo nou, travay de pwononsyasyon se yon travay ki trè di, sa vle di li mande pou mete w a sela. Donk, mèsi e a la pwochèn.